Sa pral depan a lè w ap gade m nan. Pa bliye nou gen Jeff Pro HD Film. Lè y ap pale nou de Jeff Pro HD Film, se mwen menm. Se mwen k ap pwodui tout fim sa yo n ap gade a, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, sa m vle prezante nou jodi an, nou gen yon nouvo feyton ki se Soufrans Djouli, mezanmi, Soufrans Djouli, mezanmi. Avan sa, pa bliye ou menm k ap gade, kouri al abòne kounya la pou w pa pèdi youn nan epizòd feyton sa. Abòne avèk Fleury Monacé. Fè sa kounya mezanmi pou nou ka konprann tout moso epizòd yo ke n ap jwenn nan pou nou pa rate youn. Fè sa kounya. Hay bèw! Oh, apa Djoulie ap dòmi toujou. Apa e sou nan chanm mwen vini m vin estasyone jodi a. Sa yon tifi papa. W ap pale, w panse m pa tande sa w ap di a, m p ap dòmi. Tèt chaje. Kòman w ye la pitit fi? Kounya ou pran chanm mwen, ou wè chanm mwen, ou fin gaye chanm ou, kite chanm ou san menm okipe w pa okipe chanm ou jodi a. Epi ou vini ou pa menm, ou vin enstale w, chanm mwen an twò bèl pou w vin enstale w jodi a. Salut manman pitit. Kòman w ye la? Bonjou, m ap di w salut. Oh. Kounya m wè figi w byen fre, w ap ri, sa k pase w la? Genlè gon bagay manman w pa konnen? Ah, pandan w ap di sa la, m byen sezi, m chagren w konnen m pa bezwen ap ri. Depi avantyè m pa janm wè l. Ah, pitit mwen menm m pa konnen mwen papa w pati depi avanyè m pa konn kote l fè, m pa janm tande pran nouvèl, m bouke rele nan telefòn, m pa jwenn li, m pa ka di w, mwen genlè nan radyo, m pa konnen. Oh, m ap oblije al kot polis, m pa konn sa k ap fèt. Oh, oh, tout bagay sa yo mezanmi. Bon, depi lotrejou papa w pati, li gen pou l te antre, m pa janm tande l, li pa janm rele m, li pa konn fè bagay konsa. E apa tande sa, fòk m fè yon ti pale avè w wi pitit. Vin bò isit, vin fè yon ti chita bò isit. Yon ti desann la, vin fè yon ti chita bò isit pou m pale a manman w. Ou konnen gen bagay manman w fò l di w. Ou wè lè manman w pati konsa, ou wè li pa pale avè w, ou wè l toujou ap panse a. Fòk mwen di w sa, m gen yon lòt pitit ki pi gran pase w. Sa w di la manmi? Wi, m gen yon premye pitit mwen li pi gran pase w, yon bèl timoun menm jan avè w. Sa w konnen, lè manman w afè manman w pa t bon, lè m sot sou palke a, m ap pale nan telefòn konsa, epi pitit la disparèt. M pa janm chache l paske m pa t gen nan men m. Pou le moman, kounye a la, sa byen fè m. Kounye a l ka nan laj de 30, 28 yo a 30 yo, m pa konnen. E m pa konn si se sa tou k ap domine papa w ki fè li leve l pati a tou. M pa janm chache. E. Alò konsa m t ap gen yon gran sè ki pi gwo pase m. Wi, li rele Moana. M pa konn kote pitit sa a ye. Talè wè l te pi bèl pase m non, Bondye. Wè lè m wè manman w rete konsa l ap panse konsa l ap domine e pitit sa m ap panse avè l. Ebyen manmi, li ka ap viv. M ta renmen w leve w al tann, w al ranje chanm ou, epi w al nan chanm ou mwen, chanm mwen m bezwen pou m fè yon ti rekòm pou m wè si m konpoze m. Bon manmi, papi pa la, m pa ka ret nan chanm ou. Bon jan m fè w ye pitit, al jòj ou nan chanm ou non, al tann kabann ou pou al prepare kabann ou, al prepare chanm ou pou w fè yon ti kouche. Manmi, sa w di m la la gentan kraze tout kò m. Talè konsa m t ap gen yon gran sè. Oh mon Dieu. Ala bagay lè moun pa t genyen. Mwen pa fòt mwen pitit mwen, paske lè sa m pa t gen nan men m. Manman w pa t gen nan men m, kounye a voule manman manman w kapab, li pa ka jwenn pitit li a. M pa konn kote l ye. M pa konn kot Moana ye. M bouke chache Moana, m pa konn kote l ye. Ou wè papa w pati, m pa konn se sa k ap domine l ki fè l pati. M pa konnen si e yon bagay ki pase l tou. Sèl Bondye k konnen. Tout bagay sa k te gen nan kay sa, Jezi, m pa t janm konnen. M te gen gran sè m. Enben sa w ap fè la? M di w al ranje chanm ou pou w wè si w. Bon, bon m fè yon rele. Ki moun m ta rele la? Gad pou wè si w jwenn papi m ankò, manmi. M pral fè yon eseye rele l pou m wè si m jwenn li, paske m pa konn. Papa m ap rele m, m ap rele m pa ka jwenn mesye a, m pa konn kote l fè, m pa konn kote l fè. M pa konn sa m ap fè. Wouyy Senyè Jezi, wè sa ap domine m. Yon moun pa t genyen. Pitit fi m nan m pa janm konn kote l ye. Tout laj sa yo, alè konsa ki kote Moana ye? Alè konsa l gentan gen pitit oubyen l ap viv sèl? Kòman l ap viv Jezi? Fè l vini ankò non, fè nou jwenn li ankò non, malgre l gen tout laj sa l pa konn si e manman l. Sa pi domine manman w ke ou menm. Sa pi ap domine manman w ke ou menm. M pa bezwen di w sa. Se yon bagay ki tèlman fè m mal. Paske m pa t janm chache Moana, tèlman afè m pa t bon, m pa t gen, m pa t gen nan men m. Sitiyasyon m pa t pa t ban m pèmi, kounye a la m gen sitiyasyon m kapab m pa ka men depi m ap rele papa w tou men kounye a bagay yo vin pi cho pou mwen m pa konn kot papa w fè. M pa konn sa m fè. Men al nan chanm ou non Julie. M nan chanm mwen. Kite m la pou m wè pou m fon repoze m sou kabann mwen pou m wè kòman bagay yo ap ye. Bon kite tablèt la la pitit. M pral fè yon poze m la pou m wè lè m leve la m pa konnen. Mezanmi gad yon doulè m nan chè jezi. M pèdi pitit mwen a laj de 7 an kounye a m pèdi mesye a tou nan 2020 sa. Gad yon doulè non monchè. Sa m ap fè? Kouman m ap fè pou m viv pou kò m san pitit mwen an san mesye sa? Fò w manje, pitit mwen. Fò w manje, vre nou pèdi papa w, nou pèdi sè w. Pèdi sè w a laj de 7 an. M pa sipoze pèdi papi konsa. M te sipoze wè papi. Gade m chita m ap fè devwa la pou kò m. M ap vin sot lekòl pou kò m. Konsa lavi a ye, konsa lavi a ye. Bagay sa tèlman. Ok. Sa w ap fè la? M pa fè anyen, m pa fè anyen, devwa m ap fè. Mwen gade pou wè sa w ap fè. M pral antre m pral fè yon kouche anndan la, m ap kite w la pou fin wè si w ka fè devwa w pitit. Fò nou fè, fò nou rive pi lwen. Kit papa w te la, kit papa w pa t la, fò nou rive pi lwen. Nan ki sans manman w pral rive pi lwen san papi? Manman pitit fi m. San papi pa la pou l ankouraje m. Manman w avè w. Manman w avè w, m pral wè kòman m pral chache yon moun pou m wè ki si m ka mete ede m chache papa w, m pa konnen kit se yon polis, m pa konnen. M gen pou fè sa, m pa konnen, men ou konnen aprè papa w vin pa la, sitiyasyon w vin pa menm fason pou mwen. Ou konn sa. Bagay yo vin pa menm jan. M santi m al travay, e pa mwen k ap travay, m santi bagay yo pa menm jan, m pa santi m alèz. Ok manman, m responsab. M kite w la w ap fè devwa. M al fè yon kouche sou kabann. M chita sou plas la, m pa janm jwenn yon zanmi bay yon ti blag la menm mesye m toujou sou plas la mesye. Kilè m ap jwenn yon zanmi la, so m pa santi m alèz la non. M ap poze m la toujou paske fò m gen yon zanmi m bay yon ti blag. Menm nèg ki te avè m, nèg yo pa ban m baz ankò, m ap poste m. Yo, yo, tchou, a gen la, a gen la. A gen ras. A respè, a gen frè. Pa nan do menm non men a gen. A konn ba yo menm. Bon menm menm, e pa m ba w a fleri ankò, m wè w parèt la byen poste la e m ba w a fleri. Monchè, baz mwen, e misye gon ti pitit l ap jere la bò dèyè, wè sa m di w. Mafya sa pa janm gen fanm li, e si gon ti fanm alò menm. Monchè, M sezi baz wi. Men misye genlè damou wi frè. Misye te dim sa, so m pa konnen. Paske misye te dim avan yè, li pa janm sou fi men de li gon ti fanm lap pale depil wèl li tou damoul. Yo manzè a rèd vre wi men. Misye tap dim sa m pat kwè men. Ki kote manzè rete menm? Monchè m pa konn kay manzè menm. Ou pa konn kay manzè? Paske lòt jou m te wè avè, m t al kot manzè a m t al chèche yon moto nan men Fleury. Kounya lè m rive bagay sa, m wè manzè a bòdè. Manzè ban m yon ti lamen, men l soup menn. Men l soup, ale. Alò pale tchou. So mwen menm tou baz m pou kont mwen la frè. M bezwen yon ti ledi la, m pap ba w manti. So mwen m bezwen yon ledi anpil la paske depi w tande Jeff King ki te di l pat sou fi, li gen yon ti madanm la, so mwen m bezwen yon madanm tou. Sa w ap fè mwen menm? Deyò a chaje baz. Depi w gen telefòn, telefòn mwen gen telefòn monchè. Banm fè sa mwen wè. W ap jwenn. M ap ba w telefòn mwen, kòmanse. Mwen k ap ba ou fi a? M ap ba w telefòn mwen, si w jwenn yon moun ou ka rann tèks mwen epi m di w m renmen l ou konprann non. Ou panse? An, m pral koze pou ou. M pa di w koze pou mwen, w ap ban m telefòn fi an epi m blage fi an. An, enben oke. Enben ale. Oke. Nimewo a menm se 8 29. Wè, ban m, ban m, ban m, ban m. A mete l. M ap mete pa m nan. Ale tou mèt mete l. Ah, ok. Piga w pa ka koze papa. Sa k ap fèt la mesye? Oh, oh, gade misye sou non l la. Ki moun sa ye menn? Oh, misye, mesye. Yo, m gentan ba w, m gentan ba w, m gentan ba w bri menn. Sa k pase menn? Ou fèmen entènèt ou menn? Monchè nèt la fèmen bòdè pa m. E ti bway sa la m ap ba w nimewo la bay sa w pou. Gade yon ansyen menn. Kote w ye papa? Nan blòk lan. M pa janm ka wè w menn. Poze m wè mwen pa swen epi. M poze m atè an epi m wè misye la m ap pale l de ou la menn. E sa l ap mete. Ou konnen mwen m pa janm kraze li nan blòk lan m wè. E depi w fake sou mwen, m pa di m djòlè. Depi w wè l fake, M chire l jete. W ap jere fanm. M pa jere fanm, papa. Bon, depi lontan w renmen fanm, mesye. Yo, yo pa di m ou toujou di m ou pa sou fanm, yo pa di m ou gon ti fanm ou menm. Ki yo di w m gon ti fanm sa, monchè? Big sa, big sa. Hashtag ki renmen big sa. Madanm nèg a gon ti fanm. Lè w di yon ti fanm, se kòmsi se yon ti bagay. Madanm, kòman madanm lan? Misye marye? Oh, met respè a pou nèg la, papa. Ah, nèg ap fonksyone avè fanm nan lari an, kòman madanm lan menm? Yo, ban m di w bagay, yo, talè jan misye pale a, papa, pale byen menn, paske m konnen w se yon nèg menn. Ou se yon nèg papa e kote w de bò ye, ou fele de bò. M pap ba w manti. Paske depi lontan menn m konn mès ou, ou toujou ou byen a nèg yo epi w ap fele madanm yo, mwen m pa nan kaka non papa. Ou pa kwè nan mwen? Sa m toujou fè w? Ou konn pran madanm ou? M toujou wè w ap fè sa prezans mwen. Men èske m mwen, sa w ye mwen, sa w ye mwen, sa w ye mwen? M se patnè w. Bon patnè m ou ye, m pa ka fele madanm ou mwen. M pa patnè w vre, kòman w fè w pa di m pa t janm wè w jodi a m wè w la? Men m te deyò lontan men so ou konnen m te sa fè lontan m pat nan blòk la. M te Ayiti wi menn. M te Ayiti mwen. Al moute moun. Non m pa fè pèsonn anyen menn. M gon ti fanm la pa banm moute. Yo banm ba nou yon blag non menn. Yo jodi a menm jodi a m te ka ri m pa ka ri. Sa kap pase m konsa Bondye? Kounya papa m ret konsa l disparèt mwen pa janm wè l, m pa konn kote l ye. Kounya manman m di m m te gen yon gran sè ki te pèdi depi lè l piti. M potko janm konn soufri konsa, m pat janm konn santi m mal konsa. Bondye. Paske yè men nou konnen m te ansanm avèk ti manzè maten pa m. Yow, tout bagay regle papa. Eyy tèt chaje. Oh, yo di a gon blag men nou konnen m pa ri menm. Gon elèv papa ki fè yon pete nan klas la. Epi pandan ke l fè pete a nan klas la epi pwofesè a ki t ap fè kou espanyòl ansanm avè nou an, li di pou elèv la mete l deyò. Ou konn elèv sa a, misye rele Jinyò. Li di pou Jinyò mete l deyò. Epi Jinyò al nan direksyon an, li di direktè a konsa, mèt la mete l deyò. Poutèt l ap fè yon devwa. Epi lè l parèt lòt bò a, epi mèt la di konsa, poukisa w mete elèv la deyò? Epi pwofesè a di konsa, misye fè yon pete, m mete misye deyò. Epi pwofesè a di konsa, direktè a di konsa, wè mwen menm, ann ale m al montre w. Li di, wè, m fè kote pou moun twalèt la. M fè kote pou moun pipi. Èske m fè kote pou moun pete? Sa rèd, sa rèd. Ban m yon istwa tou. Ban m di w patnè, sa w konnen? Ou konnen m pa ka ri papa, ti fanm nan m ap panse konsa wi. M ap panse avè l vrèman, ban m ba w yon bagay ki pi rèd toujou. Paske m gen yon tonton m mesye, li gen yon ti gason, men depi l fèt, misye toujou l ap mennen voye misye lekòl, mete, l ap mete jip sou li, l ap voye l legliz, li mete jip sou li. M pa di w menn. Kou l gen 15 an, adolesan sot nan grenn li, li fòme. Kounya la vle di jan w vle di m nan la kounya papa oblije ap achte papye bagay kontèks se pa vre? E sa kounya misye achte pou misye paske m di w depi l gen 15 an l tou fòme. Ah antouleka mesye pawòl sa yo menn yo antouleka sa misye di a papa bagay yo frajil menn. Banm telefòn ou non menn paske sa fè lontan menn. An palan de sa. Banm bon, mwen telefòn nan. Mete l mete l, yo ka mete l brother. Kòman ti fi a vin fò e ti gason vin fò vre alò? Sa fre, m poko baw blag, paske m sonje gen yon tonton m, pandan misye soti, ou konn Monri wi? Oh monchè. Misye pral ansanm ak patnè l ap fè trafik. M kwè l gen 3 volan 3 kawotchou ki rache nan machin nan, volan kase. Li kouri li pran yon kawotchou l kole l nan volan l kouri l ale rive Senmak. L ale kanmenm. Ou genlè fou. Se konsa e sa l fè. Aprè sa ou menm, sa k genyen menm? Ah monchè, te m eksplike w tou. A pa pandan m ap vin la talè a la. Ou konnen m gon maron minista. Tankou bagay gwad yo renmen mete a. M mete l sou mwen patizan. Pandan m rive la, te kwè mayo a rale zam sou mwen. Dèyè boulon, an nou pa fout e tire l, bon jete. Oh! Sa w di la? Yo! Li rale zam sou mwen. Li t ap arete m monchè. Bay serye baz. Yo, yo, tande patnè. Misye poko di anyen la baz. Misye pa di anyen menm. Ou konnen papa. Lòt èm nan. Lè m te ansanm avè w la menm. Ya, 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 ya. Lòt jou. Ya, lòt jou menm. Ti fanm nan m genyen an papa. E nan yon rèv m te ye epi m wè l reyalite. Bay serye. Nan rèv m te kwaze avè l m wè l reyalite. Ah monchè m pa pran sa pou ou. Tèt li se bon. Non, l ka sa monchè. Ah men sa m di la. Antouleka mesye yo, Mistè Ken m ap bezwen w men fò n vire men. Paske ou konnen men, fò n vire men. Li pa pase la. N ap gaye lè a. N ap gaye lè a. W ap veye avè nou menm. W ap fè lè avè nou. A m ap fè lè la avè nou men se bon nou prale. Ay gen lontan t pa wè w vre apa. M pa mache avè misye non apa misye se yon jilèt li ye. M p ap fè nou anyen mesye, e baz mwen, m pa ka trayi baz. Nou konn sa, nou konn sa deja. Zanmi m. Mesye. Sa misye la depi wè la depi nou toujou bay ti blag nou la depi nou nou pa bay blag nou la. Wap fè tè malè Epi gade ti gason mwen menm avèk Felikra Wap wè se nou menm ki gen kontwòl tout ra Epi gade piti ou mèt banm respè Ou mèt banm respè. Si w bezwen fè hit, tcheke m ak kaye w, tcheke m ak kreyon w. Si w bezwen fè hit, tcheke m ak kaye w, tcheke m ak kreyon w. Si w bezwen fè hit, tcheke m ak kaye w. Mesye, ou kwè yon moun ki met la k ap veye l? Ye, m ap vin grangou la. M ap pran. Epi fò m ta gason nèg jodi a. Sa ap byen bon mwen. Ban m fè yon ti koze m la, pa pandan mwen te la, yon lòt nèg pase. Fè yon ti chat. Pase fè nan menm pito. Bagay la gen entènèt, gen tout bagay nèt. Oh, Big Man! Balo, silvouplè. Balo, men. Sa k ap fèt menm? M bezwen w la anpil la wi frè. Bagay m ta fè w jere m la menm achte yon bagay ti sik m bezwen achte nèg. Pa gen anyen sou mwen la. Pa gen anyen sou ou. Ou pa gen anyen sou ou. Pa gen anyen sou mwen brother. Ou pa gen anyen sou ou? Non. Se ka figi misye menm. Ey, ey, ey! Wè m pap baw manti. Wè si w pa jere m jodi a, gon bagay ki te pase avan, m ap devwale sa lè. Bon, mwen rekonèt mwen. E m rekonèt ou. Se pa mennaj Rose la? Rose non. Kou wè m di, kou wè m di Feli ki ba yo, wè kòman bagay la va pase. Oh, a pa rekonèt mwen men sa m ye a. Monchè, yo, e si pa gen ki fè m pa jere w. Sa vle di m pale, pale avè m. Kòmsi yon ti sik m bezwen achte la menm, m al bwè sa la menm. Dèm maten nèg pa pran menm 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 non nèg. Yo e pa fòt mwen. On lòt nèg, on nèg m kwaze nan wout la la, li oblije achte sa ban mwen. Lòt lè n kwaze a m ap jere w plis ke sa. E vre? Yeah. Bon, pa gen pwoblèm. Yeah, jere tout bagay. Ok, dakò. Yeah man. Yeah. Kòman ayisyen mafya papa? Kou yo di yon bagay serye, yo pale men si son bagay ou mande yo, youn pap okipe w. Men jan m ap prann konsa. Men m gen chans sa vre papa. Ale, lage cha. Misye te rekonèt mwen. Sa k fè moun pa moute sou moun nenpòt jan menm. Kote sa l te pral di? Kisa l ta pral di? Ou di m ou pa avè m wè foto sou pèfil li. Li di m se nan ou li pran tout feeling li. Sa va fè nou hay telefòn mwen an lwen la. Kèt, mesye, nèg sa nou pase kote l la, on djèk misye ye, Frè ou pa konn ki nèg m ye nan blòk lan deja? Pa fè sa m wè. Ou wè sa a ka ba nou presyon? Avè m ou ye la, yo sou bray tòg mwen. Men wè jan nèg la kanpe anba. Pa fè sa, Fleury, ou konnen nenpòt sa la. Fè nèg yo kado chans lan, m pa prete yo l, anwan. M ap tounen sou nèg yo rapidman, anwan. Se jan l ye mwen m ap jere sa. Mesye, telefòn nan misye wè. Ou wè sa pa ka fè m wè mesye, nou konn kiyès mwen ye. Ann ale mesye. Pa fè sa m wè. Ou a zo bra nan yon blòk w ap pale anpil. Ou pè mouche. Cheri, poukisa chak lè ou gen yon bagay pou di m se la ou oblije vin ansanm avè m, ou pa still mennen m lakay ou poukisa? E pa lakay la m pa ta ret ansanm avè w non Jo. Ou konnen ti frè m nan, se yon ti nèg ki jalou anpil. M pa t ap renmen l rankontre m avè w ap pale lakay la. M ka konprann li jalou men fòk ou ka gen yon dyalòg ansanm avè l kòmsi ou pale nan yon sans ansanm avè l pou l konprann ou. Sa ap fèt wi pero fò n pran yon ti tan, ou konprann, fò n fè yon ti tan konsa paske ou konnen li jalou. Mwen m jalou pou li, li menm li jalou pou mwen. Bon m kwè l pi rèd. Bon si l jwenn ou lakay la menm bon. M pa menm konn si l p ap menm fè pwoblèm avè w menm. Vrèman? Oh! Se sa si tèlman jalou. M pa t ap swete sa ankò non pou n fin pale bò isi a la. Non, yon jou n ap fè sa. Yon jou n ap fè sa, m gen pou mennen w lakay mwen. Epi m ap fè konesans avè l tou. Menm ke l fache, men si l pa vle, m pa konn sa m ap fè paske m renmen ti frè m nan anpil. Tout sa l di, menm mwen menm li tande m. Ou wè sa m di w la, mwen menm tou, lè l di m yon bagay, li pa renmen yon bagay tou, fò m ka tande l. Paske ou konnen manman m mouri, papa m mouri, li kite nou de sèl la k ap viv. Dèfwa nou gen kèk granmoun ki konn pot konsèy pou nou bay sa yo, men ou konnen. Li pa, gen lè li pa renmen pou m gen nèg. Ok, m konprann, men banm di w. Li pa renmen bagay konsa ditou. Ok, m konprann. Apre sa ou bèl wi cheri jodi a. Mèsi. Ou merite plis ke sa. Ou menm tou. Apre sa di m, sa k regle menm? Ou konnen nou la, m anfòm. Sa w te fè pandan rès jou a? Ou konnen, travay. Ti frè m nan k ap fè bouch mwen pale, Fleury k ap fè bouch mwen pale tout jounen. Vrèman? M panse fè bouch pale e travay, men tan pa m lan fòk ou ban mwen li. Ya, m ap fè sa wi. Pwochèn, semèn pwochèn k ap vini, tout bagay ap chanje pou mwen. Vrèman? Ya. M swete sa. M pa tande sa, m te anvi wè w anpil. Mwen menm tou. Vrèman. E pou jou m pa t wè w, sa w fè menm? Kòman? Pou jou m pa t wè w, ou pa t wè m yo, but m te nan travay tou, epi se avè w. Bebe, m santi w vrèman tris, men m pa konn sa k ap pase w. Ou pa vle di m sa k ap pase w, paske m wè w tris tout jou nèt. Paske m pa t konn wè w te, ou pa t tris konsa, ou bliye lè nou te fèk kwaze. Se vre non bebe, men m pa gen anyen. M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Non. Paske m wè w vrèman tris, paske ou pa t konn tris konsa. Mwen santi kè m tris, men mwen pa gen anyen. Ok, men. Ou pa kwè m? E lakay la m ta prale, sa fè m pa al lakay la ankò, sa fè m wè w tris, men m di m pa al lakay la, nou vin la pou nou ka pale. Mwen pa gen anyen bebe. Kwè sa enpòtan. Apre sa, ou pale a fanmi ou, apre sa. M pale avè yo tout nèt. Apre sa, di m non kòman manman m, papi m, sa w pa pale avè yo. Konnen nou la, n ap swiv, n ap gade. Jan w wè m di w lan, Fleury k ap ban m pwoblèm tout lasent jounen. Ou alèz kounya? Pa tèlman non. Ou pa janm di m sa k ap pase w. Non. Pase w pa konsa. Ou byen di w baby m pa gen anyen. Jis ou genlè pa kwè m. Ou pa gen anyen? Ou kwè w pa gen anyen? Non. Kòman sa? Paske m sonje ke lè nou te fèk kwaze, m te wè w te gen yon souri sou lèv ou, ou pa janm Se ta kwè ke ou te gen souri a, men jodi a m pa konprann ou menm. Jodi a ou vrèman tris, tris, m pa konn sa k ap pase w. Ou genlè gen yon bagay k ap domine w. Cheri, se pa tout jou pou kè m, ou pa ka mwen sèl, ou konnen. Yon jou fò m ka yon jan tou. Sa w panse? Ou pa vle di m sa k ap pase w? Oh, ou pa kwè m? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Non. Ou santi w alèz? Wi, m santi m vrèman alèz. M ka fè yon ti balanse w? Hein? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pou m balanse w? Non. Ban m di w yon bagay. Si tout fwa ke m ap balanse w, epi papi m ta vin parèt la lè m ap balanse w, sa w ap di? Papi m? Ann kite kesyon sa la. Papi w pa jalou? Anpil, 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 anpil. Hein? Anpil. Ok. Ban m di w yon bagay. M ta renmen konèt papi w ansanm avèk manmi w. Kijan w fè sa? Papi m ak manmi m? Pa gen pwoblèm. M ap kreye fason. Ou kreye fason? Ok, cheri. Se sa. Sa w panse si nou ta pase sou plas anba? Anba bèl anpil. M ta renmen wè sa. Bebe ou se pam, mwen se paw. Mwen renmen lè ou menm avèm ou fè paw. Ebyen ann ale non, ann soti paske m kite ti frè m nan lakay la la, m pa konn si l manje.